Bonjou guys, se byenvini si w fèk branche lè sa. Ankò, nou pral pale de nouvo TPS ki fèk tonbe a. Ankò, non pa m se Rick Claude. Dakò, non pa m se Rick Claude, nou pral pale de nouvo TPS ki fèk tonbe a. Nouvo TPS ki fèk tonbe pou Ayisyen yo. E nou prale egzakteman sou website la, USCIS la, epi nou pral montre w kote enfòmasyon yo tonbe. Sa se website USCIS la, si w ale sou uscis.gov, news, visit secretary, epi w ale sou link sa, yo eksplike ke yo extend, the Secretary Mayorkas extend and redesignation. Nou prale dirèkteman nan paj la, nou tradui paj la an kreyòl, yon fason pou l ka parèt yon ti jan pli klè pou ou. Sekretè Mayorkas pwolonje ak redezinye Ayiti nan estati pwoteje tanporè pou 18 mwa. Moun ki te gen TPS yo, yo repwolonje yo pou 18 mwa ankò. N ap kontinye anba a. Li di sekretè Sekirite Enteryè a, Alejandro N. Mayorkas anonse jodi a ekstansyon estati pwoteje tanporè, TPS, pou Ayiti pou yon lòt 18 mwa, soti 4 fevriye 2023 pou rive 3 out 2024. Akoz kondisyon ekstraòdinè tanpèt nan peyi a, sekretè a chanje Ayiti, yon redezinye TPS pou Ayiti yon lòt fwa ankò. Sa ki te pèmèt sitwayen ayisyen ki abite Ozetazini apati 6 novanm 2022 pou ka aplike pou TPS jiska 3 out 2024. M ap repete sa ankò, paske sa li ankò enpòtan pou soulinye. Sa ki pèmèt sitwayen ayisyen ki abite Ozetazini apati 6 novanm 2022 pou ka aplike pou TPS jiska 3 out 2024. Si ou se Ayisyen, ou t ap viv Ozetazini oubyen w ap viv Ozetazini 3 novanm, non, 6 novanm 2022 ki sot pase la, te pran w Ozetazini, ou ka aplike pou TPS, pou nouvo TPS la. Depi ke ou te gentan rantre Etazini avan 6 novanm 2022, ou ka aplike pou TPS. Se sa yo di la. E peryòd pou aplike a, se apati de 6 novanm pou rive jiska 3 out 2024. Depi ou ranpli tout kondisyon elijib yo, li enpòtan pou w sonje ke Ayisyen ki antre Ozetazini apre 6 novanm 2022, yo pa kalifye pou TPS, e tankou nenpòt lòt moun ki pa gen yon baz legal pou rete Ozetazini, yo pral sijè a retire nan fason repetisyon. Sekretè Sekirite Enteryè Alejandro N. Mayorkas di, Nou ap bay èd imanitè ki nesesè anpil pou sitwayen ayisyen ki deja prezan Ozetazini. Kondisyon ann Ayiti ki gen ladan l defi sosyo-ekonomik, enstabilite politik ak vyolans ak krim gang agrave ak dezas anviwònmantal an fè èd imanitè nou bay jodi a obligatwa. Sekretè ap kontinye pou l di, Sekretè Mayorkas pwolonje ak redezinye Ayiti nan TPS apre konsiltasyon ak patnè etranje, ajans yo ak atansyon sou kondisyon ekstraòdinè ak tanporè Ayiti ki gen ladan l yon kriz politik pwolonje, ensekirite grav ak krim gang ki vin pi grav, yon sitiyasyon ekonomik terib, mank de aksè ak manje, dlo, gaz ak swen medikal pandan yon reyaparisyon kolera ak dènye tranbleman de tè katastwòf ki sot pase. Jan sa endike anwo a, li enpòtan pou w sonje ke TPS pral aplike sèlman pou moun ki deja abite Ozetazini depi 6 novanm 2022 epi ki satisfè tout lòt kondisyon yo. Moun ki eseye vwayaje Ozetazini apre anons sa a pa elijib pou TPS. Se toujou nòt la k ap pale. Li di moun ki eseye vwayaje Ozetazini apre anons sa a p ap elijib pou TPS. Si yo antre ilegalman oswa san otorizasyon legal, yo pral sijè a rapatriman. Nòt la ap kontinye pou l di, yon avi rejis federal ki pral pibliye byento pral eksplike kritè elijibilite yo, dèle ak pwosedi ki nesesè pou benefisye aktyèl yo re-anrejistre epi renouvle dokiman otorizasyon travay yo, sa yo rele EAD a, epi pou nouvo aplikan yo ranpli premye aplikasyon anba dezinyasyon ki aplike pou yon EAD, yon kat travay. Mezanmi, se kounye a nouvèl la tonbe yè le 6 novanm e yo dezinye, yo redezinye Ayiti ankò pou yon nouvo TPS. Si ou menm ou potko aplike sa, se bon moman e ret tann tout enfòmasyon yo epi n ap lage sou ba w. Mèsi anpil ankò. Non pa m se Riclaude, n ap toujou rete la pou toujou branche, n ap pote anpil enfòmasyon pou ou konsènan de TPS la, jan l ap avanse. Mèsi anpil.